Bonjou, bonswa. Tou depan a lè ou pral gade videyo sa. Non pa m se Ambroise Francelet. Mwen se yon Ayisyen. M ap viv di kote de Brezil. Jodi a m fè videyo sa, se yon fason pou m montre kòman, etanke yon pè de fami, kòman m santi zantray mwen k ap dechire. Mesye, nou rive nan yon moman, nou pa konnen kisa pou nou fè. Lè n ap gade yon seri de paran k ap kriye, ki enkonsolab. Mesye, sa vrèman fè tris. E fòk yon moun pa ta gen kè menm pou pa ta santi kòman sa ap manje w anndan w. Lè n ap gade yon seri de frè polisye k ap desèvi tout yon popilasyon, pou nou wè se konsa lavi yo ap pase. Mesye, si nou ka fè peyi, an nou fè peyi. Si nou pa ka fè peyi mesye, bay pèp la yon chans. Sispann touye pitit Bondye yo. Mesye nan peyi serye mesye, lè w tande polisye antre nan yon baz ki danje, non sèlman gen anpil kòtèj ansanm avèk yo, anlè gen elikoptè, mesye sa fè tris pou t ap tande yon polisye k ap rele pou mande ranfò. Telefòn li oblije dichaj tèlman l ap rele pou l mande ranfò. Finalman, li pa janm ka jwenn yon moun ki vin ba l ranfò. Rive nan yon moman li di si yo pa voye bakòp pou li, li p ap kite bandi yo vin touye l. Li menm l ap fizye tèt li. Men mesye, sa enkwayab. Kòman nou santi nou mesye lè n ap gade yon frè parèy nou k ap soufri nan yon eta parèy konsa? Kounye a nou wè se bandi k ap pase lwa. Se bandi k ap fè tout sa polisye ta dwe fè. Men mesye, an nou pran yon ti konsyans. Nou menm bandi yo mesye, nou soti nan mas pèp la. Se menm malere, malerèz parèy nou mesye. Poutèt kisa mesye, se avèk polisye sa yo mesye n ap aji konsa mesye? Pou valè boujwa ki genyen, boujwa sa yo ki te mete zam nan men nou yo mesye. Poutèt kisa nou pa chache mesye aji avèk yo? Poukisa se avèk ti malere k ap travay ki pa menm ka touche madanm yo, pa menm ka manje byen, yo dakò pou yo desèvi peyi a, pou se yo menm mesye n ap detwi konsa mesye? A chak moman mesye nou detwi yon moun mesye, nou konnen mesye ki kantite moun nou detwi? A chak moman nou touye yon pè de fami, nou konnen ki mal nou fè pitit nèg sa? Mesye, an nou pran yon ti konsyans mesye. Se vre nou rive nan yon moman, vi moun pa reprezante anyen pou nou. Nou tèlman touye moun, sa vin pa itil nou anyen. Mesye, nou rive nan yon moman mesye, peyi a pral tonbe nan yon kriz, nan yon gè sivil. Non sèlman nou nan yon kriz politik, kounye a la nou pral tonbe nan yon gè sivil. Ou ka konprann, pou yon mas pèp, pito bandi pase polis k ap ba yo sekirite. Se menm pèp la k ap kondwi polis yo, k ap di men kote pou yo pase, tandiske menm yo menm ankò, yo fouye tou e yo mete kapèt sou tou a, pou jiskamentnan pou cha a la rive tonbe nan twou a apre pou nèg sa yo, nèg san konsyans sa yo, pral aji bal sou polisye sa yo. Sa enkwayab mesye. Se avèk anpil dlo nan zye, anpil tristès mesye, pou ap gade mesye kòman nèg yo ap maltrete polisye yo mesye, yo fin touye yo mesye. Y ap trennen yo nan san. Men mesye, se lòm nou ye mesye. Se yon sèl san k ap koule nan venn nou. Poukisa nou oblije aji konsa mesye? Mesye peyi Dayiti pa mande sa. Si n ap pran swen de peyi a, si n ap panse avèk peyi Dayiti, avèk frè ak sè nou, manman nou, papa nou k ap viv nan peyi sa yo mesye, nou ta pran yon ti konsyans. Pitit peyi a fin pati nan tout 4 kwen peyi a. Gen ki ta renmen tounen lakay yo mesye. Men yo pa kapab. Tèlman gen pwoblèm ensekirite. Gade 2 jèn k ap mouri Sendomeng. Lè se pa nan kouran y ap mouri, se dominiken k ap touye yo ak kout kouto. Lè se pa dominiken mezanmi, se polisye k ap fiziye yo. Men mezanmi, si lakay nou mesye, lakay nou, nou pa ka viv alèz, ki kote n ap viv alèz? Kisa nou pwojte bay lemond? Etanke premye pèp nwa mesye ki pran endepandans. Non mesye, an nou pran ti konsyans mesye. An nou fè yon repase pay la mesye. Pou nou wè mesye. Pale anpil mesye, pede batay antre nou mesye, sa pap mennen nou oken kote mesye. Nou rive nan yon moman mesye pou nou pran yon ti konsyans. Nou fè twòp mesye. Se vre nou konnen mesye, gen anpil bandi ki tonbe, a chak moman yon bandi tonbe nou vin pi kriyèl. Men mesye, panse a moun ki te ba nou zam premyeman, ki te mete nou nan jan de sitiyasyon sa mesye. Kounye a nou vin sanble yon bèt nwa pou yo a mesye. Panse avèk yo mesye. Sispann touye pitit pèp malerèz. Malèrèz la fin pase mizè vann chabon, vann dlo pou fè edikasyon pitit li. Lè timoun nan rive nan yon moman pou li ta ba l lavi, pou n ap detwi yo konsa mesye. Mesye, an nou pran yon ti konsyans mesye. Nou gen frè, nou gen sè, nou gen pitit k ap leve. Jodi a nou ka la, demen si Dye nou ka pa la. Yo toujou di sa w seme se li w rekòlte. Mesye, ann pa kite twòp chay pou timoun k ap vin demen yo mesye. A chak moman nou fè yon bagay ki mal, se pitit nou k ap peye sa. Lè nou fè byen tou, se pitit nou k ap peye, k ap rekòlte byen mesye. Mesye, an nou pran yon ti konsyans mesye. Se te frè nou Anbwaz, depi Brezil, ki te lanse mesaj sa pou nou. Chak moun ki pral gade mesaj sa, fè l mache. Konsa l va rive nan zòrèy nèg sa yo ki ensasyab nan vèse san nan peyi a. Konsa yo va pran ti konsyans. Yo va rale yon souf. Yo va konnen se frè avèk sè yo ye. Yo va sispann batay antre yo. Pa bliye like, pataje l, fè l mache pou tout moun wè l. Se te frè nou Anbwaz depi Brezil. Ciao, a la prochèn pou yon lòt videyo.